Nou konn plan nou. Senatè, gen lè w mache tou pare, senatè. M pa pare pou kisa, mesye? Pare pou kisa? M gen devan mwen, men kote m ap travay, mesye. Ou wè sa k make la, Jakito City. Ou wè gwosè tonton izin ki la? Dè milyon de dola envesti la, a se moun k ap fè mal a peyi sa. A wi. Lè senatè a t ap enplante izin sa a, pa t gen bravo. Lè senatè a t ap enplante izin nan, pa t gen anpil bravo ladan l. Toujou. Pa gen bravo. Men ki pwoblèm moun sa yo ta va gen avèk ou la, senatè? Moun, de moun kòmsi k ap di ou fè yo travay, ou pa bagay. Ou pa wè se yon moun fou. Donk si gon moun fou k ap pale, mwen se pou m ap reponn moun fou alalèt. Ou te pran moto misye vre? Men èske ou pa se yon moun fou? Èske ou wè sa l di a fè sans? Jounalis ou ye monchè. Poze misye kesyon sou sa l di a. Misye di gon moto l ki te Non men èske ou wè sa l di a fè sans? Èske gen moun ki konn bay moun moto, ki prè pou bay lapawòl? Sa sa vle di? Èske ou, daprè ou menm? Men misye te fè kanpay Martelly. Ban m poze w yon kesyon. Ou wè m sanble yon nèg ki bezwen pòtpawòl? Tankou mwen ta bezwen di yon bagay, se yon moun m a pral rele pou di l mwen? Daprè ou menm, lè moun echwe, se espre l fè? Se sèvo wi k reyisi. Nèg wè k ap drive yo, k ap pale kaka yo, e mwen k fè yo echwe. Yo pa gen sèvo, yo pa t gen 5 sans tou, lwi, lavi, lodora, legou e letouche, yo pa t al lekòl. Poukisa se pa m nan yo bezwen, rezilta pa m nan yo bezwen pou mwen met nan pòch yo? Yo pa konn travay? Bon bann nèg ou wè la, se egri, se jalouzi, se pwoblèm wi. Humm men youn. Men youn, mande l, mande l si sa m di a e pa vre. Mande l si sa m di a e pa vre. Se yon timoun ki ta renmen reyisi men ki pa gen sèvo pou l reyisi. Kounye a l ap voye kaka. L ap fè tout sa k pa sa pansan ke se sa k ka fè l reyisi. Men si mwen menm mwen pa vin o sekou de li menm, l ap al peri. Ou konprann? Manti m fè. Depòte pitit mwen. Ah, ou depòte pitit ou? Gen de bagay ou pa konnen. Pitit ou pa la, senatè? Ou pa ka kite yo la. Yo voye dèyè yo. Nèg yo pa renmen m non, nèg yo min wi. E nèg yo dispoze, ou pa wè mesaje nèg yo, de nèg ki fè prizon tout tan, volè, de gran, bann de gangstè, asasen. Nèg ou wè k ap rele viv nèg yo, se yon bann de volè wi. Moun ki fè prizon deja. Bon misye gon manda darè nan men l. Mwen menm ki gen manda darè a pou li. Ou wè si m rele kounye a la vin pran l, li arete m. Kiyès? Kiyès? Tentative d'assassinat. Kiyès? Kiyès? Nouvèl Ayiti a pa bezwen moun sa yo ankò. Gade, Nèg sa yo, yo pa bezwen. Gade fotokopi sa w fè a, li ba chak senatè. 600 senatè. Talè, talè. Delege depatmantal. 600 senatè. 600 delege depatmantal. Yo pa regle yon mèd pou zòn nan. Jodi a, an dirèk, nou wè ke n vin pran pon. Epi ke Jacques Prévert ki te sou l. Gade, la Repiblik pa bezwen nou ankò. Se nou vann peyi a. Nou vann peyi a. Fason nou wè odè asasina a. M pran odè asasina a. Menm jan Jean Jacques Dessalines. M pran odè asasina a. Menm jan odè Men ni. Li pa vo lapèn pou l ap Men ni, men ni. M pran odè asasina a. Yon sèl bagay. Li pa vo lapèn. Menm nan lari a. Alezi, pastè. Li pa vo lapèn. Alezi. Li pa vo lapèn, mesye. Alezi, Don Moy. Yo mèt di sa w vle. Yo fin avè w sou Facebook la. Poukisa w di Don Moy? Don Moy, paske Don se moun ki gen dwa fè tout sa l vle nan lavi. Paske prezidan kanal, li ka tiye l, ka rache. Bon, mwen m pa fouti di w sa l ka fè ankò. Gade byen pou w wè si se sèl avè m li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm a Wideline, li gen pwoblèm a li, li gen pwoblèm a tout moun. Èske se mwen ki pwoblèm nan? Ou pa konnen. Donk se tanperaman l. E mwen menm jiskaprezan m pa gen anyen m ka fè pou li ke padone l. Paske ofon sa l ap fè la m pa konprann sa l ye. Se yon nèg k ap fè byen nonmen epi ki kouvri l avèk yon panye mal. Poukisa pou l ap fè byen pou l kouvri l avèk yon panye mal? Senatè, poukisa youn pa rejwenn lòt pou nou fè sa? M pa konnen. M pa konnen. Mwen menm se devan lakay mwen m ap pase, m wè misye ap fè yon travay. M byen kontan. M bat bravo pou l. Ou kontan travay la? M byen kontan paske se kamyon ki pase la ki fouye l. Donk si li menm li jije l nesesè epi si l gen kòb nan men l pou l fè, poukisa pou l pa fè l? An l gen kòb pou l fè sa? Men tande ke sa misye ap di la? Ou pa jounalis ou menm. Kote yon nonm moun ap vin avèk kòb nan pòch li vin fè kisa? Se misye k ap fè pon, se misye k prezidan kanal la wi. Tout gwo kòb ou wè yo te konn pote pou pote nan kanal la, e pa misye yo te konn pote yo wi. Se misye k gen kòb pou fè sa k ap fèt la. Mwen menm, m pa konn poukisa pou l pa ta fè l. Bravo pou li, men sa l ap fè la, sa l ap vin di m la. Bon, se kamyon l ki pase. Tout moun konnen lè kamyon pase nan dlo l fè tou. Donk si misye tou konnen a vini li bouche tou, bravo pou li. Senatè, pran pou pèp la non. Ki wòl yon senatè? Yon senatè, se lejifere e kontwole lèzaksyon de legzekitif. Lejifere se yon tèm ase laj, men ase konplèks. Donk fò w gen yon ti lizay pou al chèche konprann li. E kontwole lèzaksyon de legzekitif. Pa gen kenn senatè ki la pou fè wout. Bon, e pa asasen nou vle manje. Ou konprann? E nèg yo konnen wi, nèg ap kouri sou yon nèg, ou pral wè sa k pral rive yo. Paske m gen moun ki konnen m atravè aksyon m wi. E pa sa w di non. Donk si nèg ap kontinye kouri sou mwen, yo menm, yo ka menm gentan asasinen m, men apre sa yo gen konsekans wi. Nan tout aksyon ke w ap poze gen konsekans. Misye di l ap fè yon sitting pou l vin devan pòt mwen pou fè kraze izin nan. Donk sitting nan se li l kòmanse la. Li vini pou l eksplike ke l ap fè wout, m di non l p ap fè wout, li kanpe wout epi pou l vin avèk vagabon kanmarad li vin kraze yon izin ke m dwe tout lajan m, tout vi m. Men se sa misye ap fè la. Donk se yon vagabon, se pa yon pastè. Li konnen m pa konnen. Men lè w di yon bagay atè a la mwen m ap konnen l. Men laprès nou konnen l. M oblije depòte pitit mwen, m oblije depòte madanm mwen paske misye menase m nan tout sans. Paske m di ke gen twòp kòb ki bay nan kanal la, kanal la pa satisfè. Wi, m oblije. Wi men tande m oblije depòte yo. Kite m eksplike w. Biden nan, Biden nan se yon bann moun k al nan Biden nan wi. Bon, kite m eksplike w sa k pase. Senatè, se tout bon pitit ou ale nan Biden, senatè. Minimize la, minimize la. Fè l pale, fè l pale. Senatè. Men kouri. Se prezantan pastè a. Senatè, se tout bon. Pastè a, yo pa ka asime sa yo di. Pitit ou pati nan Biden vre, selon sa l di a? Non. Non. M pa gen kenn fyète pou m di sa, men tout pitit mwen ameriken. Se misye ki konnen ke se. Ah, ou pa gen pitit ki ayisyen? Donk, m pa tout pitit mwen fèt lòt bò. M gon sèl ki ayisyèn, men l avè m la. Bon, men mwen menm m pa gen kenn kote m prale. Se misye ki pou konnen paske pastè a avè yo gon plan pou yo kraze tout fèm nan. Yo bezwen vin fon setting pou yo kraze fèm nan, pou yo kraze tout bagay. Donk, lòt nan lè yo vin fè sa la, yo pral fè pèp la vini, epi yo vin avèk de twa grenn moun pa yo, yo mete dife, epi yo di w pèp la mete dife paske ta fè wout pastè. Donk mwen m denonse l. Misye pa moun. Se pa m pa kwè l posib, ou pa wè ak kiyès li vini. Wi. Dezòm ki konnen men y ap jwenn pa yo. Dezòm ki yon fè. Paske Jackie Sove travay 33 milyon de peyi a 2011, abiye Michel Martelly, 24 nan do, dekore moto m, popilasyon konnen sa. Nan vandredi sen, m fin lave moto a, m mete l nan lakou a. Lè m parèt m ba moto a, e gon jounalis yo rele Ton Meme Calix ki konn fè emisyon nan radyo a. Li di, Leton, Jackito ki moto a anndan depo a. M di Jak, kisa w fè m la? Epa w pran moto a? Li di wi, prezidan vin chache moto a. M di ou son kriminèl ou ye. Pase, te plizyè fwa m remake lanati vin ba Maribawo do, pandan miche vin tonbe nan Maribawo, miche mete Maribawo ozepav o nivo de nouriti. Miche vin devni yon devyasyon pou mas Maribawo a. Eksplike plis sa w vle di a. Pase, kò a Jakito mete fondasyon Jakito pou lezanfan demini. Li pa konn timoun l ap donsi. Li mete mach Jakito. Sèl pye bwa k ap ban fèy anndan kote li gen mache a. Li di w li gen fèm. Ou pa janm wè anyen ki distribiye o nivo de popilasyon menm pou di, o wi popilasyon konnen gon bagay.